ke nou k ap, moun k ap entèvni pou prezante Guy kòm ewo yo, kòmanse pa di m ke l pa dilè. Paske si nou admèt ke l dilè, m ap wè nou mechan e m ap konnen sa n ap di a se nan radyo nou di l. Lakay nou, on timoun ta vin pale n de, dayè nan frekantasyon n, depi timoun nan ap frekante on bagay ki sanble a gang, monchè nou ta prefere fè l pati pa tèt pou l pa vin rantre nan malpwòprete sa. Epi m pral montre w kote ipokrizi an anraje, Gédéon, avan m pèmèt ou entèvni. Se plis mesye Tèt Kale yo k fache, m konprann. Se senatè yo, se alye yo, m konprann. M pa gen pwoblèm ak sa. Nou gen yon chans ekstrawòdinè. Nou gen yon palman ki domine pa Tèt Kale. E nou gen yon prezidan Tèt Kale k pral vini. Pwoblèm nan senp, nou pa bezwen fè bwi non. Bwi a se pou lagalri, se pou blofe moun. Rezoud kesyon an nou menm. Prezidan an, kòm se yon akò bilateral, se pouvwa k siyen. Prezidan ap jis denonse akò a. Epi akò a ap tonbe. Men m konnen pa gen pyès moun k ap pran angajman fè l. Gade pou wè. Paske diskisyon sa ap fèt konbyen tan deja? E pa premye fwa. M tande diskisyon sa, wi, akò sa, etsetera. Men m pa janm wè Martelly sot pase sou pouvwa l pa denonse l. Tout moun pase sou pouvwa yo pa denonse l. Jovenel Moïse pral vini. Nou pèdi yon alye. Nou wè sa sa ka koute n. E dayè gen risk ke gen de lòt alye nou pèdi nan menm bagay sa a. Nou souvren, c'est un pays souverain. La m ap sipòte w. Depi w gen kouraj, denonse akò a, mande Etazini, di w ap sot ladan l oubyen w ap modifye l, bagay yo pa ka fèt konsa. Lè sa a m ap konprann endiyasyon w nan. Li p ap yon endiyasyon blòf, l ap yon endiyasyon ki reyèl, piske se pa bagay cho pou lagaleri. Se pa cho pou moun wè. Se pa cho pou fè piblik. Se pa cho pou fè moun Jeremi kontan. Alò lè moun Jeremi ap tande moun k ap entèvni, non, yo pa gen dwa fè sesi, yo pa gen, li di nèg sa a avè n. Pyè se vakabon paske Pyè di palman an gon on bandi an mwens. Mwen di l tou. Mwen di l tou paske m pa kandida, m pa bezwen vòt. M di sa m santi, reyalite l ye a, se li m di. Jiska prèv di kontrè. M pa konn poukisa m wè sou yon bann bagay entènèt y ap joure, gen de nèg. Bon m wè yon bann tèks k ap ekri la, nèg yo ap laloz, monte desann, monte desann, yo pa ka di bagay la. Paske yo santi gen yon bagay ki wrong. Èske w konprann? Paske gen yon bagay ki wrong, yon bann tèks monte desann, monte desann. M di o, men depi kilè Ayisyen te konsa mezanmi? Yo vle sove la chèvre et le chou. Yo vle pase pou moun ke moun Jeremi ap renmen, moun Grandans ap renmen, nan sipòte Guy etc. An menm tan yo gen kèk ti bemòl etc. Alòske yo konn reyalite a, yo ka di l. On bann ipokrizi. Donk, sa pou n fè, se pou pouvwa Tèt Kale k ap vini an denonse akò a, di nou soti ladan l, paske m konnen pa gen yonn ki gen kouy pou yo kanpe devan blan pou yo di l vre. A se tout sa avè m y ap fè reyaksyon endiyasyon an. M ta renmen wè lè w wè yo nan reyinyon avèk anbasadè a pou wè si e pa tèt bese yo pale avè l, si gen yonn ki ka kanpe devan l pou di l akò sa a nou pa bezwen l ankò. Mèt Gédéon Jean, on plezi pou nou genyen w jodi a avè n. E kòman nou ye? Bonsoir Jean Monard. Donk ou konnen se toujou avèk menm plezi lan ke mwen avèk ou nan espas entèseksyon, puiske mwen se yon konsiltan entre guillemets de l'émission menm kan chèk la poko janm vin jwenn mwen. Donk men nou toujou la pou nou pote kontribisyon nou an tèm dide, dapwòch. E m ap salye tout oditris, oditè emisyon an e oditris, oditè radyo Karayib an jeneral. E m ap di w bòn ane puiske se premye patisipasyon m nan emisyon sur les ondes de la radio Caraïbes pour l'année 2017. Donk m ap di w bòn ane, m ap salye tout pèsonèl administrasyon k ap an gwo k ap jere e radyo a ki pèmèt ke nou gen radyo sa a, jan ke m toujou di l, ki se ki fè pati de patrimwàn peyi a. Ankò Jean Mona mèsi e bon retour. Ou konnen depi w pa la, ou konprann, e vwa m pa prèske pase sou radyo a. Bon, m konprann DG pral konprann sa. E piske se ou ki plis zanmi m, bon, tout mesye se zanmi m an jeneral, men mwen gen de rapò patikilye avèk ou e ke tout moun konnen. E m vrèman. Ou se baz mwen, monchè. Ou se konsiltan mwen. Wi, men nou poko janm voye chèk la pou mwen, Jean Mona. L'avocat vive de ses honoraires. Nan depite k plen lajan k nan dwòg yo, ma fè yo peye w pou mwen. Kòm sa nou pa bezwen. Ou pa bezwen? Pa bezwen kòm sa. Li pa, menm si, lè yo di lajan sal la, e pa nan, li pa gen labou sou li vre non. Ou pa wè sa non. N ap blanchi kòb la. E Jean Mona, vwè m, kòm ou kapab konstate, m t ap note paske mwen menm m panse ke ou fè youn nan pi bèl emisyon pou ane a, bon, son pwen de vi, paske ou konnen ke laprès gon misyon pou li fòme, pou li edike. Donk m panse ke ou fè yon trè bèl emisyon, vrèman, ki rezime yon bann bagay la e ke m panse ke oditè yo pral byen konprann sa ke w di la. Men, premye bagay ki enterese m la, Jean Mona, nan pa rapò a tout sa w di yo, m panse ke fòk nou etabli, enstitiye liy de demarkasyon ant manipilasyon e sa ke sosyete a gen kòm valè. Paske valè sa yo ke ou sot mete an evidans, an egzèg la, m panse ke yo egziste toujou. Se vre ke yo enfliyanse de fason negatif pa bann bagay sa yo, de konpòteman vrèman repreyansib, men kanmenm, e valè sa yo toujou rete nan sosyete a. Donk gen de moun k ap manipile pou fè konprann ke lòske yon moun fè yon bagay ki pa bon, moun nan se yon ewo, e m panse ke se pa vre ditou. E danble ou pa kapab konpare Guy Philippe avèk Toussaint Louverture, ou pa bezwen istoryen pou w kapab etabli diferans lan, piske se de bagay nètman diferan, de òd diferan, donk ou pa kapab konpare yo vrèman. Donk, yon moun ki ta kapab enplike, je dirais, ki se enplike dans la drogue, li pa kapab konpare avèk Toussaint Louverture. E sa se yon bagay ke vrèman, e m panse ke Jeantel fè yon trè son trè movèz apwòch de la kesyon. Mwen se sitou se yon dinamik de manipilasyon ke bagay la fèt. E mwen menm kisa m ap di? E mwen swiv e plizyè entèvansyon ki fèt sou kesyon an. E kòm se yon kesyon ki enterese sosyete a dans son ensemble, e se nòmal aske tout moun entèveni pou bay pwendvi yo, ke se swa dè ofisyèl, si w ta vle, dè sitwayen, sa a nou konprann li. Men tou, e mwen menm, presizyon ke m sitou ta renmen pote, piske m pa pral bay yon pwendvi sou sa, e bagay yo yo eksplike deja, nou tout nou vrèman, si w ta vle endinye, paske kanmenm son Ayisyen Guy Philippe ye, e nou pa gen moun ki pral kontan, ou wè, e la nou sonje, e à l'époque où on pratiquait l'esclavage, sa vrèman se bagay ou kapab jwenn de pwen pou konpare yo, paske jodi an la, lòske Ameriken vini, yo pran yon resòtisan ayisyen, yon frè nou kanmenm, epi avèk yon minote, etsetera, bon, des chaînes entre guillemets, li pa gen lan pye l, se yon bagay ki deranje nou antank Ayisyen, piske nou konnen ke santiman d'appartenance lan, santiman de fraternité an, li egziste kanmenm an Ayiti, menm kan se vre ke li yon ti jan pèdi, men kanmenm sa egziste. Men kanmenm, e fòk nou eseye, an deyò de kesyon emosyon, jan ke w di l lan, Jean Mona, fòk nou gade bagay la, de quoi il est question. E mwen menm jodi an, e kòm mwen pa politik, m ap eseye fè yon pwen de dwa ke m wè ke souvan ke yo pa teni kont de sa. Anpil jiris entèvni, se byen, yo pote anpil kontribisyon, men gon aspè ke yo pa abòde. Paske depi w ap pale de dwa d'extradition, ok, ou rantre danble nan dwa penal entènasyonal. Otomatikman, ou nan dwa penal entènasyonal, ebyen, se yon domèn, se yon branch ki lye avèk dwa entènasyonal an jeneral. Etan done ke ou gon kategori denfraksyon ki sible par le droit pénal international, ebyen, ou vin rantre, ou vin a cheval, ou vin lye egalman sa yo rele dwa de lòm e menm le dwa entènasyonal imanitè. Donk, se pou m di w ke, etan done ke ou rantre la, ou gon ansanm de prensip pou swiv, ou gon seri de lojik pou swiv nan sans sa. Mentnan, dwa d'extradition, li kapab fèt swa nan kad yon koperasyon bilateral, c'est le cas d'Haïti, sètadi Ayiti, Etazini, ou ankò nan kad de miltilateral, kapab swa nan konvansyon entènasyonal ki siyen pa plizyè zeta, etsetera, etsetera. Donk, mentnan, le fè ke nou rantre, nou poze prensip lan la, mentnan fòk nou eseye swiv ansanm de lojik ki lye a kesyon an. Mentnan, nan ka Guy Philippe lan, efektivman li ekstrade. Mentnan, èske pou krim sa ke yo repwoche l lan, ke l ta enplike la, ke l ta komèt lan, èske mentnan gen konpetans pou fè ekstradisyon an? Byen evidaman, paske yo repwoche l kesyon trafik de la dwòg. Donk, ou nan koperasyon jidisyè, polisyè ant Etazini e Ayiti, e otomatikman kou rantre la, fò mande èske gon baz legal pou fè ekstradisyon an. Men byen si baz la egziste, piske Leta ayisyen e Leta ameriken genyen des accords de coopération en matière d'extradition. So, menm kan premye akò ki te siyen ant Leta ayisyen e Leta ameriken le 9 out 1904, li menm, li pa sible lit kont, li pa sible ladwòg kòm yon enfraksyon ki antre nan lis enfraksyon ke li menm li vize a, men kanmenm, ekstradisyon li egziste sou le plan legal. Ou wè, nan sans se ke nan lis denfraksyon ke akò sa a li sible, notaman li genyen 12 enfraksyon e dwòg lan pa ladan l, men la, m ta kapab di baz legal pou ekstrade an li poze, du point de vue du droit. Mentnan, nan ka Guy Philippe lan, se sitou se trafik dwòg e blanchiman, blanchiman. Enfraksyon sa a li pa sible pa ce premye akò. E m panse ke se youn nan rezon ki eksplike ke Lèzetazini vin eseye, si w ta vle, e kowobore, si w ta vle vin soutni e kowoperasyon sa a apati de akò ke yo siyen le 17 oktòb 1997 la e ke Leta ayisyen ratifye l an desanm 2000 e li pibliye le 25 jiyè nan jounal Le Moniteur, 25 jiyè 2002. Donk la, kounye a la, akò sa a li menm, li egzakteman sible kòm enfraksyon trafik de la dwòg. Mentnan, sètadi, ou genyen yon baz legal e ekstradisyon li menm li eksprèsman e site anndan akò a. Donk, sètadi dwa dekstradisyon li egziste ant Ayiti e Lèzetazini Damerik. Mentnan, etan done ke ou genyen on akò ki siyen entre des États, deux ou plusieurs États, mentnan, il y a le fameux principe pacta sunt servanda ki antre an ligne de compte, la bonne foi. Sètadi, an dwa entènasyonal, otomatikman ke ou siyen yon trete, ou siyen yon konvansyon, yon akò, ou dwe respekte angajman ki dekoule de akò sa de bonne foi. Paske, Jean Monard, ou fè relasyon entènasyonal, ou konnen ke pa gon polis entènasyonal ki egziste, pa gon ame entènasyonal. Se la bonne foi. Dayè, sa li lye avèk le prensip, sa yo rele le volontarisme, ki se youn nan fondman dwa entènasyonal, ou ankò l'approche volontariste. Donk, Leta, li sipoze, Leta ayisyen sipoze respekte akò sa a. E dans la pratique, justement, genyen yon pratik d'extradition ki egziste. E youn nan ka ki toujou vini a lespri, se le cas de Frère Célestin, ki te prezidan de l'Assemblée générale, nationale, je m'excuse. Ok, kote ke yo te vini e ke pa yon pwosedi, misye te ekstrade. Mentnan, youn nan pwoblèm ki vin poze kounye a la, e se sitou se la pou n fè deba, èske genyen yon pwoblèm, yon dezakò, si w ta vle, yon kontradiksyon ant dwa d'extradition ki ap aplike, ou ankò le fait ke yo ekstrade, n ap pran ka ki, paske nou manke tan, Guy Philippe, et le droit haïtien. E wi, sa egziste. Poukisa konfli an vin egziste, entre guillemets, se paske jisteman, atik 41 konstitisyon, efektivman, li entèdi ke yo fòse yon Ayisyen pou l kite teritwa la. La, ou vin gon pwoblèm. Mentnan, le fait ke pwoblèm nan vin poze, premyè bagay pou n mande, kisa k fè bagay la vin poze konsa? Sètadi, kote ke Leta ayisyen siyen, ratifye des accords e ke ki kontrè avèk, ki kontrè avèk dwa ayisyen, notamment la Constitution, ki odsi, wè, des conventions signées. Paske nòmalman, au regard de la Constitution, li di w tout konvansyon ou trete ki siyen, yo vin, li vini, si w ta vle, li vini abwoje tout lwa ki kontrè a li menm, sètadi lwa ki vote pa le Parlement, men li toujou rete anba konstitisyon an. Se sa ke yo di w trete ke Ayiti siyen an, li supralegal, li au-dessus de la loi, men li enfrakonstitisyonèl. Sètadi konstitisyon prime. Men, kounye a la, an dwa, pwosedi yo etabli. Pa oblije gen konfli, konfli. Byen si, paske dwa li prevwa konfli sa yo, li egziste. Mentnan kounye a la, le fè ke sa egziste, premyè kesyon pou nou poze, kisa k fè sa pase konsa? Mwen menm m panse ke la, gon sòt de kretinism etatik. Poukisa? Paske an dwa entènasyonal, avan menm ke ou siyen yon konvansyon, fòk ou gade arsenal jiridik pa w la, corpus jiridik pa w la. Mentnan, si w gen de tèks ki kontrè a sa ke w pral siyen an, mentnan ou sipoze amenaje tèks la pou resevwa tèks entènasyonal. Pou pa kontrè a li. Malerezman, armonizasyon sa souvan, nou konnen ke nou menm, nou gen de parlemantè, se vre ke e ou gen de parlemantè ki konpetan, men nan majorite ka yo, se de moun ki pran kòb la, men ki pa genyen ekspètiz nesesè. Pa egzanp, m raple m t ap swiv e lòske palman t ap ratifye. Men l pa dwe konsa. Paske m te viv yon bagay. Lòske palman t ap ratifye le pacte international se rapportant aux droits socio-économiques et culturels, ou wè tout parlemantè leve lamen. Yo pa menm konn sa ki ladan. Non, men byen si, paske yo pa konnen ke lòske w ap ratifye yon tèks, se atik pa atik pou gade. Ou ka fè rezèv sou yon atik, pandan ou kapab liye pa yon akò entènasyonal, men ou emèt rezèv sou yon atik. Yo leve men anlè. È di yo apwouve ou yo ratifye tout tèks lan, san yo pa menm konn egzakteman sa ki anndan l. Ou wè? Donk, sa di gen nesesite jodi an pou ke, pa egzanp, lè de prezidan, yo inisye yon sòt de, m p ap di yon fòmasyon, non, men diskisyon pou pèmèt ke palmantè yo konprann sa ki rele yon akò, ki anje ki genyen nan akò la. Donk, m panse ke se du crétinisme étatique ki fè ke, jeneralman, Leta ayisyen adere, siyen, ratifye de tèks kote ke yo pa gade konfòmite yo pa rapò o dwa entèn, souvan pwoblèm nan poze. Mentnan, pwoblèm nan poze paske genyen yon sòt de dezakò antre de tèks sa yo, si m ta eksprime l konsa, men solisyon yo la. Piske le fè ke ou siyen yon akò entènasyonal, ou pa oblije rete anndan akò a. Si gen yon pwoblèm, il y a une procédure en droit. Donk, pou sa m te poze premis dwa entènasyonal la, se pou m di w ke gen yon pwosedi, paske an dwa, il y a la notion de compétence. Wè, pa egzanp, si gen yon pwoblèm de lwa ki poze, je ne suis pas habilité, non, à l'interpréter, Jean Monard. Non, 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 c'est pas une interprétation juridique. M emèt yon opinyon kòm jiris. Jean Monard analize. Men an fèt, il y a des instances qui habilitées pour interpréter la loi. Ok? Donk, de mèm, mentnan, an dwa entènasyonal, ou kapab toujou diskite, di, bon, sa deranj, men kòm parlemantè, se pa konvoke le ministre de la justice, non, on va convoquer pou fè kisa? Pou fè kon, se pa sa pou fè, e pa sa l ye. La, se kòmsi ou kite, jan yo di, mò a, w ap kriye sèkèy la. Maintenant, quelle est la procédure applicable en cette matière? C'est une question de procédure. Pou an dwa, c'est une question de procédure. Ok, maintenant, quelles sont les solutions? Ebyen, c'est simple. Yon akò ke Leta ayisyen siyen, le Parlement ratifye l, et que l'État a l'obligation de respecter les engagements découlant de l'accord en question, de la convention en question, poze pwoblèm. Ebyen, voilà. Maintenant, la convention de Vienne sur le droit des traités pote yon premye eleman de solisyon. Article 39 de cette convention, kisa l di? Li di ceci: un traité peut être amendé par accord entre les parties. Sa vle di se senp. Ebyen, si kounya la trete sa li kontrè a la konstitisyon, Leta ayisyen pral mande Leta ameriken pou renegosye trete a. Se premye solisyon, au regard du droit. Bon, m kwè anndan li, li prevwa mekanis damandman. Menm ke li pa prevwa la Convention de Vienne sur le droit des traités, se konvansyon ki reji kesyon trete, kesyon akò an jeneral, du point de vue du droit international. Il y a la coutume, tout ça. Se premye eleman solisyon. Donk, jodi an la, ki sa k pase? Si parleman an, li menm ki te ratifye tèks la, ce même parlement, je parle de institution étatique, ce même parlement ki te ratifye akò sa a, li pa t menm pran le tan pou l te gade, menm o ka ou egzekitif la li menm, li ta siyen tèks la, e ke li pa ta pran tan pou l te gade konstitisyon, parleman pa fè l. Parleman pa fè l. Si parleman te gen de, bon, pa egzanp, si parleman a lepòk te akse sur la konpetans, fòk yo ta wè l. Fòk yo genyen de konsiltan a chak fwa ke yo pral ratifye yon tèks pou gade èske tèks la li konfòm o dwa ayisyen. Byen ke se pa dabò le parlement, non, se l'exécutif, wi, avan menm. Paske kesyon sinyati, kesyon trete entènasyonal, dabò se de la compétence de l'exécutif, non pas du parlement. Ok? Mentnan, se premye eleman solisyon, se pou Leta ayisyen mande Leta ameriken pou negosye akò sa. Oubyen tou, ou kapab ale nan konstitisyon tou, ou amande, se de eleman de solisyon. Ou kapab swa renegosye trete a pou rann li konfòm a la konstitisyon, ou kapab amande konstitisyon. Se de eleman de solisyon. Mentnan, pou la negosye, pou la denonsyasyon, an tèm de pwosedi, se pa le parlement. Non, se pa le parlement. Se l'exécutif. Se pa parlement. Se li ki entèfas. Non, bien sûr. Sa vle di, l'État américain en matière de traité n'a aucun rapport avec le parlement haïtien. Non, non. C'est l'exécutif, d'abord. Sof ke l ap veye ratifikasyon pou l konnen ke l antre an vigè. Se yon dezyèm etap. Men premyè etap la, se l'exécutif. D'ailleurs, il y a des accords en forme simplifiée ki antre an vigè san ke l pa ratifye. Alò, sou sa w di a, m ap di w ke gen des États, lè pa egzanp nou konn nan yon sitiyasyon de vid parlemantè, ki konn evite siyen akò avèk peyi sa yo. Tout à fait. Wi, paske lè palman an vini an, l ka fè remiz an kesyon. Ò, l ta renmen konnen èske l va bon, èske l aplike, èske l rantre. Ebyen, lè sa, ou gon Leta ki fonksyonèl. Du côté de l'exécutif, il y a des experts en la matière. Du côté du Parlement également, il y a des compétences que vous mettez en évidence. Pa gen sa. Mentnan, premye eleman solisyon, se sa. Maintenant, on peut, en se basant sur l'article 39 de la Convention de Vienne sur le droit des traités, que Leta ayisyen mande yon amandman de l'accord. Maintenant, c'est pas le Parlement, c'est l'exécutif. Premye eleman. Oubyen tou, ou kapab, paske jan ke w t ap eksplike la, Jean Monard, dwòg la se yon fleo li ye pou nou an Ayiti, e sistèm jiridik nou an tèlman fèb, m dakò avè w, akò sa a se yon vewou li ye pou nou. Donk, swa ou renegosye akò, oubyen ou amande konstitisyon an. Ok? Sa se premye eleman. Dezyèm eleman de solisyon, o ka ou. Nou ret 2 minit. Nou fini, n ap fini rapid, non, nou fini rapidman. O ka ou Leta ameriken pa ta vle, sa se premye eleman de solisyon, lè sa a, ou kapab ale par devant la CIJ. Paske la Cour internationale de justice, selon l'article 38 de son statut, li di konsa ke la Cour, dont la mission est de régler conformément au droit international les différends qui lui sont soumis, applique. Deux points. Les conventions internationales, soit générales, soit spéciales, etc. La coutume, etc. Donk, dezyèm Sispann reve. Men fò n di, à l'intention de ces parlementaires. Bagay sa yo pa pou nou. Non, men yo pou nou, c'est du droit. Non. Men fò palemantè yo konn sa tou. Ameriken pa dakò n al devan se isi. Non, men fò, non, Jean Mona, sispann reve. Jean Mona la m pa dakò. Premyèman, yo pa pral mande anyen. M di w, m dakò. Yo al mande anyen. Non, m dakò avè w, Jean Mona, m dakò. Men fòk nou ba yo pwosedi la. Tout eta fè sa. Donk, ou ale devan ACIJ k ap ba w yon avi konsiltatif. Men ta avi sa a, l ap fè fwa, sètadi l ap aplike. Donk, se de eleman solisitwa. Donk, lè pouvwa denonse l la, oubyen mande renegosye. Mwen, m ap parèt nan mikwo sa a pou m di je m'étais trompé. Men mwen, m pa kwè gen anyen yo pral denonse. Non, yo pa gen anyen yo pral bagay, paske yo tout pè ameriken. Tout nèg bezwen. Men fòk nou di yo sa, son fason, fòk nou eklere lantèn popilasyon an, lòske yon palemantè, lòske yon otorite ap pale, pou popilasyon konprann ke se pa konsa. Si w gen entansyon fè li, fò w di men kijan w pral fè l. Se pa di ke nou menm palmantè nou pral denonse, nou pral denonse anyen. Koute, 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 koute. M bezwen yon sèl moun pale. Prezidan eli a pou di ke nou pral denonse oubyen nou pral mande renegosyasyon. Tout sa nèg ap di voye pye nan lari, e pa yo ki gen dwa sa. Wi, men gon kote pou nou niyanse l, pou nou tanpere bagay la, Jean Monard. Sosyete an kapab fè petisyon yo mande egzekitif la. Non, mwen, m ap di w kiyès ki gen pouvwa pou l fè sa. Wi, se legzekitif. Se legzekitif ki gen. M ap tann li. Donk, afè reyaksyon dediyasyon nou, kenbe l pou nou. Men palman an kapab, pa egzanp, yo menm, yo kapab pran rezolisyon, efektivman. Rezolisyon. Alò, fò nou eksplike pèp la sa rezolisyon an vle di. Li pa kontrenyant. Se yon bagay, se yon swè. Se jis yon swè m mande w pou ta fè sa. E yo kapab politikman. Se a sa bòn volonte diskresyonè. Si l vle ou si l pa vle. Yo gen zam politik yo ka itilize tou pou fòse legzekitif. Wi, yo kenbe l sou lòt dosye, men yo pa bezwen rive la, majorite se pou yo. Ou konprann? Donk se konsa pou yo abòde, e se pwen sa m te vle pote pou ajoute. Donk, alò, sa a te enpòtan, se pou nou te sispann ipokrizi an. A se ipokrizi, chita ap joure. Sa pou fè yo pa fè l, epi w chita w ap joure. Se ipokrizi. Lè sa se paske mwen di sa k ap fèt la se menm bagay afè van an. Bagay afè van marigo a. Se menm bagay la li ye. Menm bagay la. Pa egzanp, m tande yon moun ki di m gon delegasyon palmantè ki pral Ozetazini. Pou al fè kisa? Se menm bagay afè van. Nou pral sou afè delegasyon. Menm bagay afè van. Mon ami Lherisson ap fè kanpay e nan kanpa andeyò nan marigo la pa gen moun eklere pa gen moun ki konprann li lage yon bagay van se yo ki ka te gen aparèy pou bloke van etc. Lè paske Lherisson se yon nèg m konnen ki fòme Lherisson konnen ke se pa vre. Donk lè misye tande l sou radyo isi, dyare pran Lherisson. Paske l pa t di l pou Pòtoprens. Enben, menm jan bagay denonsyasyon sa. Okontrè, si nèg yo te ka fè blan yo pa pale kreyòl ditou fransè pou yo pa konprann ke yo t ap joure pou bagay Guy Philippe. Men ofèt, lè yo chita avè l, se pa afè denonsyasyon paske yo pa ka kanpe devan blan. Èske w? E sitou, nèg yo konnen gen anpil nan nèg yo ki nan dwòg efektivman. Ah. Antouka, mèsi, men seyans lan sanble l poko janm fèt. Gen de moun ki menm di m ke gen de diplomat ki ap kite anba a, on a konfirme kòmsi ke li te prevwa pou 10 è, ou konn afè a. Bon, diplomat yo konn Ayisyen pa janm alè nan, en. E sèl entèseksyon k ap midi 30 ranmase k ap 8 è tapan. Ayisyen pa janm gen anyen l kòmanse alè. E 2 zè 30, ou konn entèseksyon pral kanpe, en. Wi, men dèfwa ou alò ou alè nan mikwo. Lè m alè a. Lè m alè a, sa alè a vle di? Mande Wilnè. Se 6 è 30 wi m nan biwo m. Mande misye k konn ap konn vin kote m avan ranmase. E 6 è 30 wi m nan biwo m. Se sa wi. E pa lè m pou m di 8 è bonjou a, sèke m gen omwen inèdtan edmi la deja wi. Hein? Ou menm ou konn ap parèt a 8 è mwen 5, mwen 10. Gen de lè se moto ou pran kouri lage w la paske w pap ka rive. Mèsi tout moun, n a pral obsève poz la, n ap tounen toutalè pou fanatik foutbòl yo. De fraksyon ki sible par le droit pénal international, ebyen ou vin rantre, ou vin a cheval ou vin lye egalman sa w rele dwa de lòm e menm le dwa entènasyonal imanitè. Donk se pou m di w ke, etan done ke w rantre la, ou gen yon ansanm de prensip pou swiv, ou gen yon seri de lojik e pou swiv nan sans sa. Mentnan, dwa dekstradisyon, li kapab fèt swa nan kad yon koperasyon bilateral, c'est le cas d'Haïti, sètadi Ayiti, Etazini, ou ankò nan kad de miltilateral, kapab swa nan yon konvansyon entènasyonal ki siyen pa plizyè zeta, etsetera, etsetera. Donk, mentnan, le fè ke nou rantre, nou poze prensip lan la, mentnan fòk nou eseye swiv ansanm de lojik ki lye a kesyon an. Mentnan, nan ka Guy Philippe lan, efektivman li ekstrade. Mentnan, èske pou krim sa ke yo repwoche l lan, ke l ta enplike la, ke l ta komèt lan, èske mentnan gen konpetans pou fè ekstradisyon an? Byen evidaman, paske yo repwoche l kesyon trafik de la dwòg. Donk, ou nan koperasyon jidisyè, polisyè ant Etazini e Ayiti, e otomatikman kou rantre la, fò mande èske gon baz legal pou fè ekstradisyon an. Men byen si baz la egziste, piske Leta ayisyen e Leta ameriken genyen dè akò de koperasyon an matyè dekstradisyon. So, menm kan premye akò ki te sinye ant Leta ayisyen e Leta ameriken le 9 out 1904, li menm, li pa sible lit kont, li pa sible ladwòg kòm yon enfraksyon ki antre nan lis enfraksyon ke li menm li vize an, men kanmenm ekstradisyon li egziste sou le plan legal. Ou wè, nan sans se ke nan lis denfraksyon ke akò sa a li sible, notaman li genyen 12 enfraksyon e dwòg lan pa ladan l, men la, m ta kapab di baz legal pou ekstrade an li poze, du point de vue du droit. Mentnan, nan ka Guy Philippe lan, se sitou Se trafik dwòg e blanchiman, blanchiman. Donk, enfraksyon sa li pa sible pa se premye akò. E m panse ke se youn nan rezon ki eksplike ke Lèzetazini vin eseye, si w ta vle, e kowobore, si w ta vle, vin soutni e koperasyon sa a apati de akò ke yo siyen le 17 oktòb 1997 la e ke Leta ayisyen ratifye l an desanm 2000 e li pibliye le 25 jiyè nan jounal Le Moniteur, 25 jiyè 2002. Donk la, kounye a la, akò sa a li menm, li egzakteman sible kòm enfraksyon trafik de la dwòg. Mentnan, sètadi, ou genyen yon baz legal e ekstradisyon li menm, li eksprèsman site anndan akò a. Donk, sètadi, dwa dekstradisyon li egziste ant Ayiti e Lèzetazini Damerik. Mentnan, etan done ke ou genyen yon akò ki siyen entre des États, deux ou plusieurs États, maintenant, il y a le fameux principe pacta sunt servanda ki antre an ligne de compte, la bonne foi. Sètadi, an dwa entènasyonal, otomatikman ke ou siyen yon trete, ou siyen yon konvansyon, yon akò, ou dwe respekte angajman ki dekoule de akò sa de bonne foi. Paske, Jean Monard, ou fè relasyon entènasyonal, ou konnen ke pa gon polis entènasyonal ki egziste, pa gon ame entènasyonal. Se la bonne foi. Dayè, sa li lye avèk le prensip sa yo rele le volontarisme ki se youn nan fondman dwa entènasyonal ou ankò lapwòch volontaris. Donk Leta li sipoze, Leta ayisyen sipoze respekte akò sa a e dans la pratique justement genyen yon pratik d'extradition ki egziste e youn nan ka ki toujou vini a lespri se le cas de Frère Célestin ki te prezidan de l'Assemblée générale, nationale, je m'excuse. Ok, kote ke yo te vini e ke pa yon pwosedi misye te ekstrade. Mentnan, Youn nan pwoblèm ki vin poze kounye a la, e se sitou se la pou n fè deba, èske genyen yon pwoblèm, yon dezakò, si w ta vle, yon kontradiksyon ant dwa dekstradisyon ki ap aplike ou ankò le fè ke yo ekstrade, n ap pran ka ki paske nou manke tan, Guy Philippe, e le dwa ayisyen? E wi sa egziste. Poukisa konfli an vin egziste, antre gimè, se paske jisteman atik 41 konstitisyon efektivman li entèdi ke yo fòse yon Ayisyen pou l kite teritwa la. La ou vin gon pwoblèm. Mentnan, le fè ke pwoblèm nan vin poze, premyè bagay pou n mande, kisa k fè, kan chèk la poko janm vin jwenn mwen, donk men nou toujou la pou n pote kontribisyon nou an tèm dide, dapwòch, e m ap salye tout oditris, oditè emisyon an, e oditris, oditè radyo Karayib an jeneral, e m ap di w bòn ane piske se premyè patisipasyon m nan emisyon sur les ondes de la radio Caraïbes pour l'année 2017. Donk m ap di w bòn ane, m ap salye tout pèsonèl administrasyon k ap an gwo k ap jere e radyo a ki pèmèt ke nou gen radyo sa a, jan ke m toujou di l, ki se ki fè pati de patrimwàn peyi a. Ankò, Jean Mouna, mèsi e bon retou. Ou konnen depi w pa la, ou konprann, e vwa m pa prèske pase sou radyo a. Bon, m konprann DG pral konprann sa. E piske se ou ki plis zanmi m, bon, tout mesye se zanmi m an jeneral, men mwen gen de rapò patikilye avèk ou e ke tout moun konnen. E m vrèman. Ou se baz mwen, monchè. Ou se konsiltan mwen. Wi, men nou poko janm voye chèk la pou mwen, Jean Mona. L'avocat vive de ses honoraires. Nan depite k plen lajan k nan dwòg yo, m a fè yo peye yo pou mwen. Kòb sa nou pa bezwen. Ou pa bezwen? Pa bezwen kòb sa. Li pa, menm si, lè yo di lajan sal la, e pa nan, li pa gen labou sou li vre, non. Ou pa wè sa, non? N ap blanchi kòb la. E Jean Mona, vwè m, kòm ou kapab konstate, m t ap note paske mwen menm, m panse ke ou fè youn nan pi bèl emisyon pou ane a, bon, son pwen de vi, paske ou konnen ke laprès gon misyon pou li fòme, pou li edike. Donk, m panse ke ou fè yon trè bèl emisyon, vrèman, ki rezime yon bann bagay la e ke m panse ke oditè yo pral byen konprann sa ke w di la. Men, premye bagay ki enterese m la, Jean Mona, pa rapò a tout sa w di yo, m panse ke fòk nou etabli, enstitiye liy de demarkasyon ant manipilasyon e sa ke sosyete a gen kòm valè. Paske valè sa yo ke ou sot mete an evidans, an egzèg la, m panse ke yo egziste toujou. Se vre ke yo enfliyanse de fason negatif pa bann bagay sa yo, de konpòteman vrèman repreyansib, men kanmenm, valè sa yo toujou rete nan sosyete a. Donk, gen de moun k ap manipile pou fè konprann ke lòske yon moun fè yon bagay ki pa bon, moun nan se yon ewo, e m panse ke se pa vre ditou. E danble ou pa kapab konpare Guy Philippe avèk Toussaint Louverture, ou pa bezwen istoryen pou w kapab etabli diferans lan, piske se de bagay nètman diferan, de òd diferan, donk ou pa kapab konpare yo vrèman. Donk, yon moun ki ta kapab enplike, je dirais, qui sont impliqués dans la drogue, li pa kapab konpare avèk Toussaint Louverture. E sa se yon bagay ke vrèman, m panse ke Jeantel fè yon trè movèz apwòch de la kesyon. Mwen, se sitou se yon dinamik de manipilasyon ke bagay la fèt. E mwen menm, kisa m ap di? E mwen swiv plizyè entèvansyon ki fèt sou kesyon an. E kòm se yon kesyon ki enterese sosyete a dans son ensemble, se nòmal aske tout moun entèveni pou bay pwendvi yo, ke se swa dè ofisyèl, si w ta vle, dè senp sitwayen, sa nou konprann li. Men tou, e mwen menm, presizyon ke m sitou ta renmen pote, piske m pa pral bay yon pwendvi sou sa, e bagay yo eksplike deja, nou tout nou vrèman, si w ta vle, endinye, paske kanmenm se yon Ayisyen Guy Philippe ye, e nou pa gen moun ki pral kontan, ou wè, e la nou sonje, à l'époque où on pratiquait l'esclavage, sa vrèman se bagay ou kapab jwenn de pwen pou konpare yo, paske jodi an la, lòske Ameriken vini, yo pran yon resòtisan ayisyen, yon frè nou kanmenm, epi avèk yo menote l, etsetera, bon, des chaînes entre guillemets, li pa gen lan pye l, se yon bagay ki deranje nou antank Ayisyen, piske nou konnen ke santiman d'appartenance lan, santiman de fraternité an, li egziste kanmenm an Ayiti, menm kan se vre ke li yon ti jan ap pèdi, men kanmenm sa egziste. Men kanmenm, e fòk nou eseye, an deyò de kesyon emosyon, jan ke w di l lan, Jean Mona, fòk nou gade bagay la, de quoi il est question. E mwen menm jodi an, kòm mwen pa politik, m ap eseye fè yon pwen de dwa ke m wè ke souvan ke yo pa teni kont de sa. Anpil jiris entèvni, se byen, yo pote anpil kontribisyon, men gon aspè ke yo pa abòde. Paske depi w ap pale de dwa d'extradition, ok, ou rantre danble nan dwa penal entènasyonal. Otomatikman, ou nan dwa penal entènasyonal, ebyen, se yon domèn, se yon branch ki lye avèk dwa entènasyonal an jeneral, etan done ke ou gon kategori, bagay la vin poze konsa. Sètadi kote ke Leta ayisyen siyen, ratifye dè akò e ke ki kontrè avèk dwa ayisyen, notaman la konstitisyon, ki odsi, wè, dè konvansyon siyen. Paske nòmalman, au regard de la constitution, li di w tout konvansyon ou trete ki siyen, li vini, si w ta vle, li vini abwoje tout lwa ki kontrè a li menm, sètadi lwa ki vote pa le parlement, men li toujou rete anba konstitisyon an. Sa ke yo di w trete ke Ayiti siyen an, li supralegal, li au-dessus de la loi, men li enfrakonstitisyonèl. Sètadi konstitisyon prime. Men, kounye a la, an dwa, pwosedi yo, yo etabli. Pa oblije gen konfli, konfli. Byen si, byen si, paske dwa li prevwa konfli sa yo, li egziste. Mentnan, kounye a la, le fè ke sa egziste, premyè kesyon pou nou poze, kisa k fè sa pase konsa? Mwen menm, m panse ke la, gon sòt de kretinism etatik. Poukisa? Paske an dwa entènasyonal, avan menm ke ou siyen yon konvansyon, fòk ou gade arsenal jiridik pa w la, corpus jiridik pa w la. Mentnan, si w gen de tèks ki kontrè a sa ke w pral siyen an, mentnan, ou sipoze amenaje tèks la pou resevwa tèks entènasyonal la, pou pa kontrè a li. Amonize l. Malerezman, amonizasyon sa souvan, nou konnen ke nou menm, nou gen de palemantè, se vre ke E ou gen de palemantè ki konpetan, men nan majorite ka yo, se de moun ki pran kòb la, men ki pa genyen ekspètiz nesesè. Pa egzanp, m raple m t ap swiv e lòske palman t ap ratifye. Men l pa dwe konsa. Paske m te viv yon bagay. Lòske palman t ap ratifye le pacte international se rapportant aux droits socio-économiques et culturels, ou wè tout palemantè leve lamen. Yo pa menm konn sa k ladan l. Non, men byen si, paske yo pa konnen ke lòske w ap ratifye yon tèks, se atik pa atik pou gade. Ou ka fè rezèv sou yon atik, pandan ou kapab liye pa yon akò entènasyonal, men ou emèt rezèv sou yon atik. Yo leve men anlè. E di yo apwouve ou yo ratifye tout tèks lan, san yo pa menm konn egzakteman sa ki anndan l. Ou wè? Donk, sa di gen nesesite jodi an pou ke, pa egzanp, les deux présidents, yo inisye yon sòt de, m p ap di yon fòmasyon, non, men diskisyon pou pèmèt ke palmantè yo konprann sa ki rele yon akò, ki anje ki genyen nan akò la. Donk, m panse ke c'est du crétinisme étatique ki fè ke, jeneralman, Leta ayisyen adere, siyen, ratifye de tèks kote ke yo pa gade konfòmite yo pa rapò o dwa entèn, souvan pwoblèm nan poze. Mentnan, pwoblèm nan poze paske genyen yon sòt de dezakò antre de tèks sa yo, si m ta eksprime l konsa, men solisyon yo la. Piske le fè ke ou siyen yon akò entènasyonal, ou pa oblije rete anndan akò a. Si gen yon pwoblèm, il y a une procédure en droit. Donk, pou sa m te poze premis dwa entènasyonal la, se pou m di w ke gen yon pwosedi, paske an dwa, il y a la notion de compétence. Wè, pa egzanp, si gen yon pwoblèm de lwa ki poze, je ne suis pas habilité, non, à l'interpréter, Jean Monard. Non, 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 c'est pas une interprétation juridique. M emèt yon opinyon kòm jiris. Jean Monard analize. Men an fèt, il y a des instances ki abilite pou entèprete la lwa. Ok? Donk, de mèm, mentnan, an dwa entènasyonal, ou kapab toujou diskite, di, bon, sa deranj, men kòm palemantè, se pa konvoke le ministre de la justice, non, on va convoquer pou fè kisa? Pou fè se pa sa pou fè, e pa sa l ye. La, se kòmsi ou kite, jan yo di, mò a, w ap kriye sèkèy la. Mentnan, quelle est la procédure applicable en cette matière? Se yon kesyon de pwosedi. Pou an dwa, c'est une question de procédure. Ok, mentnan, quelles sont les solutions? Ebyen, se senp. Yon akò ke Leta ayisyen siyen, le Parlement ratifye l, et que l'État a l'obligation de respecter les engagements découlant de l'accord en question, de la convention en question, poze pwoblèm. Ebyen, vwala. Mentnan, la Convention de Vienne sur le droit des traités pote yon premye eleman de solisyon. Article 39 de cette convention, kisa l di? Li di ceci: un traité peut être amendé par accord entre les parties. Sa vle di se senp. Ebyen, si kounye a la trete sa a li kontrè a la konstitisyon, Leta ayisyen pral mande Leta ameriken pou renegosye trete a. Se premye solisyon, au regard du droit. Bon, m kwè anndan li, li prevwa mekanis damannman. Menm kan li pa prevwa, la Convention de Vienne sur le droit des traités, se konvansyon ki reji kesyon trete, kesyon akò an jeneral. Ke nou kap, moun kap entèvni pou prezante Guy kòm ewo yo, kòmanse pa di m ke l pa dilè. Pase si nou admèt ke l dilè, m ap wè nou mechan e m ap konnen sa n ap di a se nan radyo nou di l. Lakay nou, on timoun ta vin pale n de, dayè nan frekantasyon n, depi timoun nan ap frekante on bagay ki sanble a gang, monchè nou ta prefere fè l pati pa tèt pou l pa vin rantre nan malpwòprete sa. Epi m pral montre w kote ipokrizi an anraje, Gédéon, avan m pèmèt ou entèvni. Se plis mesye Tèt Kale yo k fache, m konprann. Se senatè yo, se alye yo, m konprann. M pa gen pwoblèm ak sa. Nou gen yon chans ekstrawòdinè. Nou gen yon palman ki domine pa Tèt Kale. E nou gen yon prezidan Tèt Kale k pral vini. Pwoblèm nan senp, nou pa bezwen fè bwi non. Bwi a se pou lagalri, se pou blofe moun. Rezoud kesyon an nou menm. Prezidan an, kòm se son akò bilateral, se pouvwa k siyen. Prezidan ap jis denonse akò a. Epi akò a ap tonbe. Men m konnen pa gen pyès moun k ap pran angajman fè l. Gade pou wè. Paske diskisyon sa ap fèt konbyen tan deja? E pa premye fwa. M tande diskisyon sa, wi, akò sa, etsetera. Men m pa janm wè Martelly sot pase sou pouvwa l pa denonse l. Tout moun pase sou pouvwa yo pa denonse l. Jovenel Moïse pral vini. Nou pèdi yon alye. Nou wè sa sa ka koute n. E dayè gen risk gen de lòt alye nou pèdi nan menm bagay sa a. Nou. nou souvren, c'est un pays souverain. La m ap sipòte w. Depi w gen kouraj, denonse akò a, mande Etazini, di w ap sot ladan n oubyen w ap modifye l, bagay yo pa ka fèt konsa. Lè sa a, m ap konprann endiyasyon w nan. Li p ap yon endiyasyon blòf, l ap yon endiyasyon ki reyèl, piske se pa bagay cho pou lagalri. Se pa cho pou moun wè. Se pa cho pou fè piblik. Se pa cho pou fè moun Jeremi kontan. Alò lè moun Jeremi ap tande moun k ap entèvni, non, yo pa gen dwa fè sesi, yo pa gen, li di nèg sa a avè n. Pyè se vakabon paske Pyè di palman an gon on bandi an mwens. Mwen di l tou. Mwen di l tou paske m pa kandida, m pa bezwen vòt. M di sa m santi, reyalite l ye a, se li m di. Jiska prèv di kontrè. M pa konn poukisa m wè sou yon bann bagay entènèt y ap joure, gen de nèg, bon m wè yon bann tèks k ap ekri la, nèg yo ap laloz, monte desann, monte desann, yo pa ka di bagay la, paske yo santi gen yon bagay ki wrong. Èske w konprann? Paske gen yon bagay ki wrong, yon bann tèks monte desann, monte desann. M di, o, men depi kilè Ayisyen te konsa mezanmi? Yo vle sove la chèvre et le chou. Yo vle pase pou moun ke moun Jeremi ap renmen, moun Grandans ap renmen, nan sipòte Guy etc. An menm tan yo gen kèk ti bemòl etc. Alòske yo konn reyalite a, yo ka di l. On bann ipokrizi. Donk, sa pou n fè, Se pou pouvwa Tèt Kale k ap vini an denonse akò a, di nou soti ladan l, pase m konnen pa gen yonn ki gen kouy pou yo kanpe devan blan pou yo di l vre. A se tout sa avè m y ap fè reyaksyon endiyasyon an. M ta renmen wè lè w wè yo nan reyinyon avèk anbasadè a pou wè si e pa tèt bese yo pale avè l, si gen yonn ki ka kanpe devan l pou di l akò sa a nou pa bezwen l ankò. Bèlsè Deonjean, on plezi pou nou genyen w jodi a avè n. E kòman nou ye? Bonsoir Jean Monard. Donk ou konnen se toujou avèk menm plezi lan ke mwen avèk ou nan espas entèseksyon, puiske mwen se yon konsiltan entre guillemets de l'émission menm. Du droit international, il y a la coutume, tout ça. Se yon premye eleman solisyon. Donk jodi an la, ki sa k pase? Si parleman an li menm ki te ratifye tèks la, Ce même parlement, je parle de institution étatique, ce même parlement ki te ratifye e akò sa a, li pa t menm pran le tan pou l te gade, menm o ka ou egzekitif la li menm, li ta siyen tèks la, e ke li pa ta pran tan pou l te gade konstitisyon, palman pa fè l. Palman pa fè l. Si palman te gen de, bon, pa egzanp, si palman a lepòk te akse sur la konpetans, fòk yo ta wè l. Fòk yo genyen de konsiltan a chak fwa ke yo pral ratifye yon tèks pou gade èske tèks la li konfòm o dwa ayisyen. Byen ke se pa dabò le parlement non, se l'exécutif wi avan menm. Paske kesyon sinyati, kesyon trete entènasyonal, dabò se de la konpetans de l'exécutif, non pa du parlement. Ok? Mentnan se premye eleman solisyon, se pou leta ayisyen mande leta ameriken pou negosye akò sa. Oubyen tou, ou kapab ale nan konstitisyon tou, ou amande se de eleman de solisyon. Ou kapab swa renegosye trete a pou rann li konfòm a la konstitisyon, ou kapab amande konstitisyon. Se de eleman solisyon. Mentnan, pou la negosye, pou la denonsyasyon, an tèm de pwosedi, se pa le parlement. Non, se pa le parlement. Se l'exécutif. Se pa parlement. Se li ki entèfas. Non, bien sûr. Sa vle di, l'État américain en matière de traité n'a aucun rapport avec le parlement haïtien. Non, non. Se l'exécutif, d'abord. Sof ke l ap veye ratifikasyon pou l konnen ke l antre an vigè. Men son dezyèm etap. Men premyè etap la, se l'exécutif. D'ailleurs, il y a des accords en forme simplifiée ki antre an vigè san ke l pa ratifye. Alò, sou sa w di a, m ap di w ke gen des États, lè pa egzanp nou konn nan yon sitiyasyon de vid parlemantè, ki konn evite siyen akò avèk peyi sa yo. Tout à fait. Wi! Paske lè palman an vini an, l ka fè remiz an kesyon. Ò, l ta renmen konnen èske l va bon, èske l aplike, èske l rantre. Ebyen, lè sa a, ou gon Leta ki fonksyonèl. Du côté de l'exécutif, il y a des experts en la matière. Du côté du Parlement également, il y a des compétences que vous mettez en évidence. Pa gen sa. Mentnan, premye eleman solisyon, se sa. Maintenant, on peut, en se basant sur l'article 39 de la Convention de Vienne sur le droit des traités, que Leta ayisyen mande yon amandman de l'accord. Mentnan, se pa le parlement, se l'exécutif, premye eleman. Oubyen tou, ou kapab, paske jan ke w t ap eksplike la, Jean Monard, dwòg la se yon fleo li ye pou nou an Ayiti. E sistèm jiridik nou an tèlman fèb, m dakò avè w, akò sa a se yon vewou li ye pou nou. Donk, swa ou renegosye akò, oubyen ou amande konstitisyon an. Ok? Sa se premye eleman. Dezyèm eleman de solisyon, o ka ou. Nou ret 2 minit. Nou fini, n ap fini rapid, non, nou fini rapidman. O ka ou Leta Ameriken pa ta vle, paske se premye eleman solisyon, lè sa a, ou kapab ale pa devan la CIJ. Paske la Cour internationale de justice, selon l'article 38 de son statut, li di konsa ke la Cour dont la mission est de régler conformément au droit international les différends qui lui sont soumis, applique. Deux points. Les conventions internationales, soit générales, soit spéciales, et cetera. La coutume, et cetera. Donk, dezyèm posibilite, men fò n di, à l'intention de ces parlementaires. Bagay sa yo pa pou nou. Non, men yo pou nou, se du droit. Non. Men fò parlemantè yo konn sa tou. Ameriken pa dakò n al devan CIJ. Non, men fò, non, Jean Mona, m pa, Jean Mona la m pa dakò. Premyèman, yo pa pral mande anyen. M di w, m dakò. Yo al mande anyen. Non, m dakò avè w, Jean Mona, m dakò. Men fòk nou ba yo pwosedi la. Tout eta fè sa. Donk, ou ale devan CIJ k ap ba w yon avi konsiltatif. Men ta avi sa a, l ap fè fwa, sètadi l ap aplike. Donk, se de eleman solisyon. Donk, lè pouvwa denonse l la, oubyen mande renegosye. Mwen, m ap parèt nan mikwo sa a pou m di je m'étais trompé. Men mwen, m pa kwè gen anyen yo pral denonse. Non, yo pa gen anyen yo pral bagay, paske yo tout pè ameriken. Tout nèg bezwen. Men fòk nou di yo sa, son fason, fòk nou eklere lantèn popilasyon an, lòske yon palmantè, lòske yon otorite ap pale, pou popilasyon konprann ke se pa konsa. Si w gen entansyon fè li, fò w di men kijan w pral fè l. Se pa di ke nou menm palmantè nou pral denonse, nou pral denonse anyen. Ekoute, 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 ekoute. Ok.